genyen? Ou pa gen nen nan figi w? Kounye a gwosè makak sa, ou vin mete anfas ou la, ou pa fè w gade makak? Hein? Wolo, ou sou Facebook, ou pa bon, ou sou, ou pran foto filtè ou pa bon, kounye a ou vin anfas la, ou vin fè tifi a M pa konnen l non cheri, m pa konnen l non. Bon dyab, ou pa gen gou cheri. Ou genlè pa gen gou. Misye w al mete anfas ou la. Cheri, pa okipe l. Misye, misye w al mete anfas ou. Ou pa gen gou, ou ka fè. Yo! Yo, ban boul la nan men lòt la non. M ka ede w? Pa tèlman. Epi poukisa w deranje m? Ou konnen, m ap jwe ak ti mesye, ou trè atire m. Vrèman? Pèdi konesans mwen. Ah bon? Pa kont sa ap deranje w si n pataje kontak? Oh wi, l ap deranje m. Premyèman, m pa konn non w. Kòman w ta fè pou m ba w nimewo telefòn mwen? Mwen se James, se ou menm? Kate. Ok, pa kont sa kèlke minit, m pral pran telefòn mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Mèsi, mete l la. Mèsi. Ah, ou pa bezwen pale m de misye non. Ah, sèvo, m pa nan sèk misye ankò. Sa w konnen l fè m? Depi lè sa a m pral lakay li a. Epi, mwen jwenn li nan yon wout avèk yon demwazèl. Epi, m mande l ki moun sa, li di m yon zanmi. Lè m di sèvo ann ale, demwazèl la ap detaye, ap fè stil sou mwen, ap fè sesi. Li kite sèvo. Olye w ap pale m de sèvo, apa w pa ban mwen youn pito, mwen tire stil sou ou. Ey sèvo, vini m pale w silvouplè. Mwen menm? Wi. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M anfòm, e ou menm? Kijan ti mennaj la ye? Ah, mennaj la. Pito pale m de lòt bagay, pa pale m de mennaj. Tèt chaje. Ok, ban m di w, dènyèman, m kwè w te wè m bò avèk Jill Sound. Ok, m jis m rele w la se pou m ka di w se pa anyen, m pa t nan anyen ansanm avè l. Se jis yon bagay m t al dè nan men pou pa panse yon bagay paske m kwè w konnen m renmen ansanm avèk James. Mezanmi. Bon bagay sa, se ou menm ki vin reveye m sou sa wi. M pa sonje bagay sa ankò. Non ou konnen ayisyen konsa yo, ou te ka wè m ansanm avè l, ou te ka panse sa vle di se yon bagay m t ap fè ansanm avè l oubyen tou. M tou di w sa davans paske m konnen w se zanmi James. Non, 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 Pou pa di m avèk James, m avèk sa. Tande m, tande m cheri, m pa met bagay sa nan lide m, m pa panse bagay sa ankò menm. Depi wè lè m te fin al kot misye a, depi lè sa, m pa sonje si m te wè w ansanm avè l. M pa sonje bagay sa menm. Ok, ok. Ebyen, byen kontan. An pasan, kòm ou di konsa ou pa avèk ti mennaj la ankò, sa nou gen menm? Non, sa pa revanch. Bon, m ka di revanch menm paske jan m te renmen misye a, m pa kòman renmen l konsa. Men ok cheri dakò. Wi n ap wè nan jou la. N ap vini. Ok. A ba li. Dènyèman m jwenn demwazèl la nan yon pozisyon ki pa t fè m plezi. M chwazi, Sa w di m la? Wi. Ak kiyès konsa w te wè? Bon, li pa enpòtan pou m di w an kiyès. Oh, bon w gen mennaj ou di pa enpòtan. Ah bon, li pa enpòtan. Bon, mwen moun sa, nou pa pale ankò. Enben ok, antoulèka, m byen kontan ti pale nou fè a paske m te rele w se pou w pa t panse yon bagay de mwen menm avèk Jules Sound. M byen kontan ti pale nou fè a. Epi. Ou pa gen pwoblèm cheri, paske bagay sa a pa t nan may mwen menm. Li pa t nan may mwen. Enben ok, m kontan sa. Enben dakò cheri. Enben n ap pale. Enben dakò cheri. Dakò cheri. Ya. Talè ka byen ti sa wi. Sa James mete m pase la? Konnen m pa konn kote nan lari konsa. Lari la se pa gen sekirite dedan. Konn dat moun nan mete kanpe. Konn dat li mete kanpe. Kote ki ka vin? Oh. Kounya la, lè m ba w randevou, ou pa ka vin kot moun. Sa k pase konsa menm? Ou pa konn lè yon fi te a yon gason, lè l pa avè l ankò, l pa ba l menm enpòtans la? Kisa? Sa w tande a? Repete sa w di a menm. M pa konprann sa w di a menm non. Lè yon fi te a yon gason, li pa avè l ankò, li pa ba l menm enpòtans la. M ba w randevou pou w vin kote m lakay mwen, ou pa vini. M pa konprann. Sa k pase w konsa menm? Oh, jis sa m pa t menm panse avè w menm. Se nan plezi pa m m t ale. T al nan plezi pa w? Wi. A ki gason w t ale la menm? A ki gason? M pa t ale ak okenn gason. M te wè w wi, m jis pa t ap rele w. Ou konnen se pa fòt. Non, ou ka vin chache m. Ou konn dat sa, ou fè m deplase, ou konn kote m ap tann. Telefòn mwen te chaje la paske m konn ale. Sa k fè sa? Paske ou pa enterese m ankò. M pa enterese pou w ankò? Non. Sa k fè sa? Paske m gen mari, m gen nèg mwen. Ou gen mari, ou gen nèg ou? Yeah. Oh, m renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Ou gen mari, ou gen nèg ou. Kòmsi m pa enterese w ankò. Non. M ta swete w ke nèg ou jwenn nan, li fè bon bagay pou ou, tout sa w vle, li ka fè l pou ou. Wi, li ka fè l. Li kapab. Ok, felisitasyon. Dakò. M renmen nou. Fanm ayisyen e konsa nou ye. Kòman nou ye? Non, e konsa nou ye. Pa di sa. Wi, m ap tande. Fanm ayisyen, pa di fanm ayisyen e konsa yo ye. Wi, m ap tande. Si m ap chache yon bagay nan men w, m pa ka jwenn li. M al pran l nan men yon lòt. Di m kisa w chache nan men m ou pa ka jwenn li, cheri. Anpil bagay. Di m, ou mèt eksplike m. Lè m vin kote w, ou mete m kanpe nan yon lari, m pa janm wè w, sa vle di ou te vle m toujou rete avè w? M pa panse ke mwen manke w nan anyen non, cheri. Se vre? Ya. M s on moun, so m renmen w. Ya vre? Mèsi dèske w renmen m, m pa ta ka rayi w. Oh, se kòmsa, fason de parler, ok, se konsa ou reyaji ansanm avè m. M pa gen pwoblèm avè nou non, paske m konnen nou menm ayisyen fanm, se konsa nou ye. Lefètke nou jwenn yon gason, kèlkeswa sa premye gason te konn fè pou nou, li pa t janm konn fè anyen. Lefètke nou jwenn yon nouvo, li mèt pa t janm ban nou anyen, ke sa avè l nou ye. But m pa gen pwoblèm ansanm avè w, just m poze, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Fais ce que tu veux maintenant. Fè chwa w, fè chwa w! M fè chwa m deja wi. Ou fè chwa w deja? Ou te ban m pou yon enpav. M kite enpav cheri. Ou pa enpav ankò? Non. M ap wè w, m swete sa. Wi. Bòn chans. Cheri, wè sa la, mwen wè sa. C'est toi, chérie. Kòman w ye cheri? Cheri, a depi lè w fin nan telefòn mwen. Cheri, m chita kote m nan non. M alèz la. A vini baby. M alèz la, m ka poze chita la. A cheri, m ap panse avè w. Mwen sot nan pisin nan. Vini cheri, vini. Talè, talè, talè. Sa e telefòn nan ki plis enpòtan ke mwen? M pa di sa, men ou te wè m ladan l, pa vre? A cheri, met sa yon kote. Lè fini. A cheri, mete l la, depoze cheri. Vini baby, vini, vini. Depoze valiz la. Poukisa w vle m chita bò kote w konsa? Baby, se pa pou anyen. Non, gon rezon ou di m pou m chita bò kote w. Depi lè m sot nan pisin nan avè w m ap panse. M renmen lè w bò kote m. Ou renmen lè m bò kote w? Wi. Sa k fè sa? Gon rezon pou sa? Santi m ap viv. Santi w ap viv? Wi. Cheri, a pa menm vini, ou nan telefòn menm bo pa bo m cheri. Pou m bo w. Ah, cheri, bo m non, cheri. E pou sa w te mennen m lakay ou? Ah, baby, pa pou anyen. Non, ou pa ka mennen m lakay ou, aprè sa pou di m pou m bo w. Non. Cheri, sa pa anyen. Non. Pou m bo w. Fon ti bo m non, cheri. Poukisa, baby? M pral lakay mwen. Ah, cheri, poukisa? Non, poukisa? Ou vini, ou di m pou m vin lakay ou, pa vre? M vin lakay ou, kidonk ou pa di m pou w pa vle, pou m pa ka vin bo w. Cheri, on bo pa vle di anyen. M te deja pran yon kou nan men sèvo deja epi pou w vin fè m li menm jan ankò? Cheri, tout moun pa menm. Sa k pou di w si w pa gen mennaj ou? Non. Kijan w rele menm? Se pa Shaina? Wi, e konsa m rele. Ou gentan bliye non m? Sa pa Shaina pa m. Se pa pa m nan, se pa Shaina pa m nan. Ah, ou te gen youn? Ban m di w. M pa t konn sa non. Se pa madanm ou te ye? Sa e le passé. Ah, c'est le passé, sa e prezan k ap pale la. Yeah. Wow! Mon Dieu, que dois-je faire? Ban m di nou yon bagay, wè lè nou se fi, but, pran wòl, jere tèt nou, but, lè nou avèk yon gason, but, ba l tout enpòtans li, e gason ap ban nou enpòtans nou tou. M pa ta vle ke ou al tonbe nan tou, men so, lè w tonbe nan tou a, lè sa l ap trèz pou ou, m p ap ka fè anyen pou ou. Lè sa, nèg ou ansanm avè l la, lè sa li pral gade w, li pral di ok, se nonm yon gason, li te pran w, men m p ap gen pwoblèm ansanm avè w. W ap vin kote m, m ap resevwa w, men ke pou chwazi w kòm mennaj mwen, fè swa dò. Sa w di a pa enpòtan, pa gen fi k ap jwenn byen pou l kite l ale, ok? Se vre cheri. Wi. M ta swete sa. Tout fi renmen byen pou tèt yo. Ok, m ap di w yon bagay Shaina. Shaina, écoute moi, écoute ma chérie. W pa chonje tout womans m avè w te konn ap fè yo? M pa chonje yo non. Ou pa chonje yo? Non non. Ou pa chonje yo? Memwa m vid la. Memwa w vid la. C'est le passé. Wi. Ok, c'est le présent qui parle. Yeah. Dakò. E tout bagay. Ann mete nou pozisyon pou jodi a cheri, bèl moman sa nou pase la. Cheri, pa bay vin di w ankò. Yo, Jinlè menn, nan jan m tande w ap viv deyò a la, yo pote m plent pou ou, yo di m jan w ap fè bagay yo la, m p ap ka tolere sa. Dayè, ou deja konnen m se moun legliz m ye, m se yon evanjelis m ye, m pa ka dakò w ap kouche ti fanm agoch adwat. Bon, e si w pran maladi? Pa gen pwoblèm, m ap oblije rele manman m andeyò menn pou m di yo m ap voye w ale. Paske jan w ap fè l la la, e si kounye a la w al pran fanm yon lòt patnè, yo fè yon lòt bagay. E Pòtoprens tèlman pa bon la menn, m pa vle al nan cho menn, m ap oblije rele moun yo andeyò menn pou m voye w ale. Bon, gran frè, tout sa w ap di la, m p ap ba w manti, m tande tout. Men, bon, ki moun k ap pale? E pa vre non, gran frè. Just ou konnen, fò m gen ti zanmi, pa vre? M konnen fò w gen ti zanmi. Alèz. Te gentan prezante mennaj mwen deja. Ou konnen sèl li m genyen. Aprè sa m pa gen lòt ankò. Genlè avè nèg yo konnen m lè ki fè ap pote plent pou mwen an. Sèl ou genyen m pa kwè non. Pase lotrejou pandan m ap pase gon lòt demwazèl m wè kanpe yon lòt nou ap lonmen. Ok. Yo de a y ap fè zen nan non w. Ok m pa gen pwoblèm non sa ka rive te pou ta fè sou non m. se te yon sèl ou te genyen. Li t ap poze yo de a, yo ap lonmen non w, lòt ap di m te avè w anvan, lòt ap di. Ok, m dakò, se pou sa non m ka bèlè nonmen. Sa ka rive yo menm avè m, mwen m pa konnen mwen menm. Oh, Sipèsta yo atis. Yo menm atis la. Men, fò m di manman m sa, m ap rele manman m andeyò kanmenm pou m di l sa. Konprann? Bon, gran frè, m pa fòse w kwè m, m pa fòse w pa kwè m. Men tout sa w ap di yo la, sèl sa m konnen m gen yon sèl fanm. Ok, tout sa w ap di yo la mwen m pa konnen mwen menm. M konnen m gen yon sèl fanm, e fanm fi m li ye. Sa m di w la menm m pa nan bagay plizyè fanm, bagay agoch adwat, m pa nan bagay konsa menm. M pa gen pwoblèm ak sa w di a non. Men jiskaprezan, yon lòt zen ankò, m p ap ka kenbe sa pou kò m. Paran w andeyò, m ap rele manman m tou. Fò m fè yo konnen sa. Paske zen nan Pòtoprens pa dous. Ok. Bon, mwen, mwen, e gran frè mwen, m pa ka kont ou. Men m ap toujou di w sa ke sa moun yo ap di yo, m pa konnen de yo, sa, m pa konnen de yo. Ok? Enben ok. Ah, cheri, ou an jèn wi. Se yon jèn bebe. Ah, wi, wi.